N ale kote Ti Lapli. Ou menm, wi. Oh, oh, gade yon blag. N al wè, nou wè Ti Lapli. L ap tande la, Ti Lapli, pa pach pou w tande, nou wè Bougòy. Tout nèg yo. N ale, nou ale nan Va, n ale nan Baz Pilat, n ale Bòlòs, nou desann Site Solèy, nou ale Bèlè, nou rankontre nèg. Nou wè deboulonnen sistèm, esklav revòlte, fanm djanm k ap lite, Marijàn Gran Kreyè, Geto Ini, Nou rankontre tout baz yo nèt, nou mennen yo nan Palè Nasyonal. Tout, tout, tout rès nèg yo k nan lari nèt. Nou mennen yo. Non, èske w t al nan radyo Zenith? Non, nou pa rantre nan tout nèg ki nan lari yo. Atè, atè. Prezidan te di nou kòmanse anba. Nou rankontre yo nan Palè Nasyonal. Nou pa t janm al nan radyo Zenith menm? Non, radyo, yo pa ba w pale, monchè. Yo pa pale bagay ki pa nan sans. Yo pa ba w pale. Epi, nou rive nan Palè Nasyonal, semèn 15, li ka 15, 14 novanm. Anndan Palè Nasyonal, yon jou jedi. Nan Palè. Ou nan Palè. Devan prezidan Jovenel, Epi, gen 4 a 6 konseye prezidan ki devan l. Mwen menm, m se pòt delegasyon atè a. Epi, esklav revòlte di, Prezidan! Tout nèg sa al nan palè? Tout nèg al nan palè. Tout reprezantan tout nèg la. Oh, tout moun di yo al nan palè, wi. 25 nèg. Sòti la! Epi, talè, talè. E misye k t ale avèk yo. Oh! Bon, sa m di w, tout mennen tout reprezantan baz nèg sa. Reprezantan Ti Lapli al nan palè tou. Reprezantan. Reprezantan nèg yo. E pa nèg yo, tande, tande. Reprezantan nèg yo. Tout reprezantan nèg yo anndan komisyon an. Majeste. Nèg ki ta fè lòk yo, wi. Se klè. Y al nan palè. Tout, tout afè. Pastè, mwen! Ban m di w, ban m di w. Epi sa k fè m pa, depi semèn nan. Non, men tou. E gen, e pa, nou ka di tou, nèg ki gen manda dèyè yo tou. Wi. Enben wi. Non, moun ki te reprezante yo, yo pa gen manda. Gwoup nèg. Reprezantan gwoup nèg yo. Reprezantan yo. Non, reprezantan yo, pa nèg ki gen manda dèyè yo. Nèg ki te fè peyi lòk yo. Anndan palè nasyonal. Nèg ki te fè peyi lòk yo. Ban m eksplike w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. 14 novanm 2019. Wi, wi, 14, 15, wi, yon jedi li ye. Ok. Donk, mwen mennen yo tout palè nasyonal. Lè nou rive. Ou tande bagay? Tande, epi, prezidan Jovenel anfas, konseye prezidan yo aprè. Men, tande, pa gen anyen ki pa gen konvansyon ladan l. A kiyès ou trete lapè? Se pa avèk bandi? Pa avèk moun ki deyò? Pa misye Klòs, pa misye Klòs. Prezidan te di mwen, se pou m jwenn baz la. Epi, prezidan chita. Esklav revòlte di, prezidan, figi w mèg kon zo, kankou kawo. Esklav revòlte, wi. Wi, esklav revòlte, gwo. Esklav revòlte, epi li di, prezidan, ou figi w mèg kon zo, kankou kawo. Ou pa wè, gade figi konseye w yo. Yo gra kankou chat kay pè. Esklav revòlte, wi. Li di konsa, se paske nèg sa yo, yo konseye ap jwenn kòb, men yo p ap di w sa k ap pase nan lari a. Li pa di w gen pèp k ap grangou, li pa di w gen moun ki gen pwoblèm. Esklav revòlte. Wi, esklav revòlte. Li di, prezidan, tande, kounye a ou gen pèp la avè w la, ou gen beton an, si w bezwen ateri sou beton an, ou mèt ateri, paske n ap ba w fasilite pou w ateri sou beton an. Esklav revòlte. Wi, esklav revòlte, an gwo. Yo rele Brutus, an gwo Brutus, wi. Ah, bon bagay, bon bagay. Ban misye klòch. Mentnan, ban misye klòch. Wi, il fò di presedamman, nan dinamik pou n chache lapè a, m te gentan mennen chèf kabinè prezidan, Nahum Dorvilier, lakay mwen Taba, avèk yon gwo delegasyon, anndan yon lekòl ke m gen, chita yon pakèt nèg lari deja, pou n te jwenn lapè, depi mwa septanm. Gwo bagay wi, misye ap di la. Paske mwen, m panse lapè a fòk li fèt. Mentnan, lè m fin jwenn prezidan, le 19, le 15, 14 la, prezidan di m kontinye avèk dyalòg la, pou n pote premye minis ba li, bon, li di, n ap pati. Li di Jovenel deja, li vle. Aksepte prensip ke nou kòmanse dyalòg la. Ok, madam, mesye, èske n sonje lè n te di nan maten deba, e septanm, oktòb, novanm, kèlkeswa sa opozisyon te vle a, donk, Prezidan t ap dakò. Ou te di sa, ou te di sa. E l te pare lè sa a. Li te pare. Men prezidan, nan deklarasyon l di a, li di, atansyon pastè, m pral voye w travay avèk gwoup PHTK e alye, y ap bare w. Jovenel Moïse ki di sa. Prezidan, bon, men prezidan la di sa. Verite. Mande Line Balthazar, si yo pa, si, nan demen maten, m kwè nan jedi, nou chita ak prezidan. Nan samdi maten, m pale avèk Gabriel Fortuné, m di prezidan mande pou nou chita ansanm avè l. Gabriel mobilize ekip li. Kounye a Jovenel Moïse di w ke, kòm prezidan, li pral mennen dyalòg la e pote yon premye minis ba li. Trè byen. Li di w tou ke li pral mete w an kontak ak PHTK e alye. Wi, y ap bare nou nan pwojè sa. Y ap bare w nan pwojè sa. Wi, se sa. Verite. Wi. Epi, definitivman, nan samdi, mwen rele Gabriel Fortuné. Non, se yon gwo, se yon gwo entèvyou n ap fè la. Ou wè nèg sa? Mwen di tout nèg ki vle konprann yo ka atake, m se yon ti machin ble vè, paske misil pa m yo ki ta atake. Tande, sa se espirityèl. Ou panse gen nèg ki pa ka touye? Se verite, non, verite w ap bay, monchè. Epi, nan samdi, m di Gabriel, n ap rankontre. Nou rankontre nan Otèl Montana. Men moun ki te la, Line Balthazar, Ignace Saint-Fleur, Gabriel Fortuné, Jeantel, Tema, nou ka konn Tema, e Laurent Batista. Bon bagay. Ok? Ok. Nan rankont sa, te gen de lòt moun m pa t konnen yo, a Ignace Saint-Fleur, yo te la. Yo vin resevwa delegasyon Vizyon Peyi a. Mwen klèman di mesye, men manda m gen de prezidan, kontinye dyalòg la, epi pote yon premye minis ba li. A, sa ap choke tout nèg. Tout nèg. Paske m pa tèt Caliste, m pa jovenelis, prezidan ban m fè yon dyalòg, m di m pral rankontre tout moun. Bon, m di bon, nou nan dlo, nou nan dlo nèt. Nou kòmanse nan baz la, gon ekip k ap fè nan Vizyon Peyi k ap fè batay la nan baz, gen youn k ap fè l anwo. M di bon, m pral atake pa anwo. Paske nan tout peyi a, mwen m rele Jacquelin Exantus, m fonde Lavalas avèk Aristide, m te maji, se klè. Ou menm wi. Oh, bon, ansyen majistra Site Solèy mwen ye wi. 2002. Ou fonde Lavalas avèk Jean Bertrand Aristide. Ou menm wi. Wi. Se klè paske mwen e premye majistra Site Solèy an 2002. Sa vle di ou te nan kongrè Jakmèl la? Sa k te fèt 4 desanm nan? Wi. Oh, oh, kòman nou fèt la? Bon bagay wi. Gade, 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 nou ouvri l avèk prezidan. Bon, m te mwen premye majistra Site Solèy an 2002. Sa vle di, si m pa t an Lavalas, Aristide t ap mete m. M pran 5 bal nan tèt, se nan 5 bal m pran nan bagay Lavalas. Sa k pase la? Lavalas, wi. Wi. Donk, prezidan Privè pa konnen m. E tout tan m te kòmanse ap goumen avèk prezidan Privè, prezidan Privè konnen sa. Wi, li konnen sa, li konnen se yon nèg tout tan, li premye, li minis enteryè mwen, m majistra. Batay. An nou kontinye, an nou kontinye. Wi, wi, mwen m konnen yo, pa gen pèsonn moun mwen pa konnen. An nou kontinye, an nou kontinye. N ap tounen sou Lavalas la toutalè. Mwen rankontre tout manm de lopozisyon. Evalia Beauplan menm, kay Yvon Feuillé, m fon gè avèk misye, paske misye m di prezidan pa t gen dwa ap evalye kilomèt wout ki vo 110 mil dola, paske se 1 milyon de goud. Kiyès ki di sa? Evalia Beauplan. Evalia Beauplan sa di w? Wi. Evalia Beauplan. Non. Sa Evalia Beauplan di w? M p ap nwi nèg. Non, nan, nan, monchè. Non, m ap pale de verite. Non, m ap tande ba w. Kisa Evalia Beauplan di w? Paske, temwen yo, se pastè Forge, pastè, tout moun. Oh! Yo klè, li di, prezidan, sa m gen pwoblèm avèk prezidan, prezidan ap antre nan men m evalye kilomèt wout. M di, oh, Valia, sa sa vle di prezidan pa gen dwa sa? On kilomèt wout ki koute 1 milyon, kounye a prezidan wè l ka vo 110 mil, 150 mil, pa gen dwa sa? M di, ah, monchè, ah, non, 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 di kote w prale, di kote w prale. Oh, ou goumen avèk Evalia Beauplan sou sa? M atake misye. M di, non, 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 se pa vòlè l ap regle la. Nan opozisyon. Ou di m se bagay vòlè y ap regle la. Sa w di m la? M ap di w kiyès. M ap, kòm temwen, kòm temwen. Grenn nan bouda l. Tande, Sinal Bertrand, le sage nan opozisyon. Sinal Bertrand. Wi, Manès. Manès, se yon nèg saj, Manès. Yo te la, yo di pastè, m konprann sa w ap di a. Paske mwen menm. Ou di Evalia Beauplan sa fè vòlè. Se pa vòlè k ap regle la, mesye. Sa fè vòlè k ap regle la. Non, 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 non. E pa opozisyon k ap fèt la. On prezidan pa gen dwa. Ah, tèt chaje. M jwe. E gwo koze misye ap pale la wi. Non, mwen menm. Epi, lè n fin pran rankontre prezidan an, alò, ekip Gabriel Fortuné yo, nou di, m rankontre avèk Liné Balthazar nan restoran La Réserve Pétion-Ville. M di, Liné, tande. Sa nou pral fè a, n ap kontinye batay la anba pou n delòk. Mwen, de tanzantan, m pran Karayib, m di, pèsonn moun pa ka lòk peyi ankò. M di, pèsonn moun. Tout tan m pale nan Karayib, m di, pèsonn moun. Epi li di, ah, pastè, sa se ou k ka fè batay anba, ban m fè travay anwo a. M di, oh, m di, travay, batay anba k batay, e pa batay anwo a. Non, mwen m ka fè batay anwo a tou. Donk, se paske, le fèt ke prezidan di pou nou chwazi premye minis la, ah, ou deja konnen sa, ou rale plim nan tounen misye. Nou deside, m di, bon, m ap pati anwo. Mwen rele René Monplaisir, m di, René, tande, ou gon ekip nèg la anndan Sena, ou gen kontwòl yo. 4 senatè k ap pale, Don Gato, bagay lòbèy, etsetera. Se nèg Dimitri yo ye, m bezwen gen kontwòl yo. Di, René moun Site Solèy, li di m vin lakay mwen Tyòt, paske l p ap antre Pòtoprens. Mwen pran mizilman ansanm avè m, oungan avèk mwen menm ki kretyen, nou di nou plonje Tyòt. On lòt katolik, nou di n ap plonje Tyòt. Lè n rive nan Mòn Fann, machin nou an pàn, on Prado, nou kite machin nan. Nou rele on machin nan estasyon ki te 4 plas pou nou, pou nou rekontinye. Lè nou rive Toman, lòt machin nan an pàn ankò. Kounye a nou tout 12 pasaje yo atè, epi gon ougan ki di nou vin dòmi lakay li. Lè m parèt m gen yon poto mitan, m di, ey, la m pi alèz. Nan poto mitan, e la m ap dòmi. Nan perisil la, m di mwen menm e la m pwè. Ou wè misye vin avèk mouchwa nan tèt, m di mouchwa sa m ka foure l nan tèt mwen. Paske se yon sèl fòs ki gen nan mond lan. Epi, ougan di, mwen ranje kabann pou nou, pou nou pral dòmi. Mwen, m gentan di, mizilman di w anfòm, m di w anfòm. M di, tout nèg di anfòm, n ap dòmi nan perisil la. Devan yon ti basen dlo, misye fè lwa. M di, wè tout lwa ki pi bon zanmi m yo, tout bò kote m la. Basen Simbi. Wi, epi, lè m fini, yo, chofè a rele yon lòt machin nan stasyon ki vini pran tout 12 moun yo pou n ale Tyòt. Nou sòti bò zòn 9 è Tyòt, epi nou rive bò zòn 10 è edmi, 11 è. La ou an novanm ou an desanm? Toujou an novanm. An novanm, wi. An novanm. Kounye a, lè n rive kay René Monplaisir, li te konnen n ap vini, 11 è diswa, l ouvri pòt li, nou rantre. Nou pale de kay René Monplaisir de 11 è jiska 2 zè edmi di maten ap pale. René di sa k ap fèt la espirityèl, li menm li poko janm wè bagay konsa, mizilman, ougan, prezidan, nou vin lakay li, li di l ap bay konsantman l pou yon akò. E l di m, al di prezidan, li dakò. Lè l rive, si l kapab, l ap fè yon ti pale ak prezidan an telefòn. M retounen Palè Nasyonal. Lè m rive Palè Nasyonal, nou rankontre ak prezidan an. Prezidan, m di, prezidan, men René sou liy lan la, èske w ka fè yon ti pale avè l? Prezidan di m, non, m p ap pale avèk René, paske y a anviwon kèlke semèn, m te fè yon lèt pou m te envite René nan Palè Nasyonal, 2 minit aprè, l deziste. Sa pa, yon prezidan m ye, si misye bezwen rankontre m, depi li prè pou l rankontre m. Depi Dimitri di misye pa al rankontre prezidan, l fini. Wi, n ap rankontre nenpòt kote. M rele René, m di l, èske n ap rankontre prezidan tèl kote? M wè y ap lalòz, y ap fè manifestasyon, m pa okipe yo. Mentnan, mwen kontinye, m di René w ap siyen sa. René siyen akò sa a, yon pre-akò, dayè m voye lòt dokiman. René di, tande, manman mwen malad, pou m bay lò a manje, fòk li ka kòmanse pyete. René Monplaisir ki di w sa? Wi, li siyen akò sa nan men w lan. Li siyen akò sa, wi. Wi, li di, pou m bay lwa a manje, fò l kòmanse pyete. Sa sa vle di? M di René, èske w konprann? René di, èske m konprann? M di, o, o, kijan m pa konprann nan? M di, m konprann. M di, manman w ki malad, se Dimitri Vorbe ki nan ekzil la. Kòmanse trete. Fò Kòman sa? Ou di sa devan li. Li fò siyen. E patwon li. Li patwon li. M di, ok, m konprann sa. M di, sa a pa nan dimansyon prezidan Jovenel, se nan akò a li ye. M di sof ke Dimitri Vorbe ap rantre la, si l dwe kòb nan Petro Caribe, kòm se yon pwosè sivil li pral ye, donk li pa gen pwoblèm, fò misye rantre pou l pote lajan, paske nou bezwen lajan pou peyi. Ou di René sa? René, a bon, pa René ap tande monchè. M di, dayè nan akò a, m di se yon petro sivil ki pral fèt la, donk n ap avanse. Ou di prezidan ti bagay tou, ou pa di l sa tou? Padon? M di prezidan sa tou, mwen menm. M di prezidan, mwen menm nan palè, m di prezidan, menm kòb petro si w gen w ap bay li tou wi. Prezidan Jovenel ap tande, si l vle di sekretè l la, yo te fò yo te pran nòt lè m t ap ekri. M di non, fòk sa fèt. Klè. Epi, mwen kontinye dyalòg la. Mwen rankontre 10 senatè yo. Youri Latortue, si w anliy, pale. M pale avèk senatè Senatus, paske senatè Senatus konnen l dwe m mwen menm. M pa di dèt li dwe m nan, wi. Zo gigi, wi. Wi, li konnen l dwe m. Senatè sa. Li dwe w kòb? Non, e pa kòb li dwe m. Se yon sèvis politik, m pa di l la. Li pa nesesè. Li konnen, li konnen l dwe m. Non, m ap di w sèvis politik. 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 Depi m di l dwe m, li konnen l dwe m. Ok. Se ba l yon kout men. Epi, m di senatè, li mete m an liy avèk Youri, te gen senatè Salomon. M di yo. La Familia. Wi, wi. M di yo, dyalòg sa a, li enpòtan pou nou, paske tout Manda a potko fini, non? Non, manda a potko fini. M di yo, tout tan ke nou konprann nesesite pou nou fè yon dyalòg, se peyi a n ap pouse pou pi devan, paske nou pa ka fè peyi a soufri toujou. Epi, antwòt, manda yo vin fini, nou ba yo yon konvokasyon nan Federasyon Pwotestant. Pastè Calix, prezidan de la Fédération Protestante, Senatus, Salomon e senatè Diepi. Ou konnen. Senatè Diepi. Wi, senatè Salomon. Epi Zokiki. Zokiki. Epi. Yo vin nan rankont lan. Wi, yo vin nan rankont lan. Mwen di yo, men akò k ap delivre peyi a. Se sa pou nou siyen. Paske akò sa, li pran an kont tout revandikasyon nèg Maryòt yo te genyen, paske m te, m te nan, mwen menm m t ap swiv Maryòt, li pran an kont revandikasyon nonsiyati apostolik la, mwen menm mwen te nan dyalòg la, li pran an kont nou menm tou deklarasyon pèp la, bagay nou te bezwen mete yo, nou mete ladan. M di se sa k pou delivrans peyi a. Li gade l, epi antan n ap fè reyinyon an, lwa pran Senatè Salomon. Senatè Salomon! Senatè Salomon! Senatè Salomon! Si w anliy, pale. Kòman lwa pran? Paske l'homme de Dieu parle. Paske m ap fè lespri travèse l. Non, Senatè Salomon se yon nèg lè l ap pale, li pale avèk anpil enèji, anpil foug. Èske se sa oubyen lwa? Lwa monte, Senatè Salomon. E paske misye se lwa l di, men lespri pa m nan, Sentespri travèse misye. Salomon. Di m la, non bagay politik, sa lwa vin chache. Senatè Senatus ou anliy, tout moun ki fè senatè, fè l reyaji. Nèg lafimen wi. Wi, nèg lafimen. Epi, misye di, woy, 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 woy. Tande li di, li di, je prends les armes, je prends les armes, maintenant, maintenant, Salomon, je prends les armes. Epi, aprè, li di, m pa ka rete. Gon chalè, se efektivman, l'homme de Dieu parle, gon chalè k pran misye, li pa ka rete nan sal la. Misye deplase lakay li, li vin nan yon reyinyon. Misye di, je prends les armes, je prends les armes. Li di, cho. Pa di Sentespri, mwen m di mwen menm. Mwen menm mwen di Sentespri, mwen m klè. Non, e ki di se lwa? E tande, mo lwa. Ou konnen yo t al ann Afrik ansanm. Mwen menm pèsonèlman, m di Sentespri. Wi, mwen m di Sentespri ki travèse. M di, woy, woy, pa ka rete, pa ka rete. Pastè Calix la, de la fédération. Epi misye di mwen, tande non, misye di, m pa ka rete anndan fè cho, li cho, m pa ka rete, m pa ka rete, m pa ka rete. Epi misye deplase, di, je prends des armes spirituelles. M di, bravo, mèt ale. M di, men les armes spirituelles ki pral konbat. Epi, nan 2 jou aprè, m kwè m al kay senatè Senatus, kay kote l abite avèk manman l. Se gwo deklarasyon w fè la wi, pastè. Epi m di senatè, ou wè sa, Gwo deklarasyon w fè la wi. Di w ap sipòte sa, akò sa. Li di wi, se byen ekri, se byen di, akò sa. Kòm mwen anfas misye, m gen dwa, bon, mwen m di, bon, mwen menm m ap fè w siyen l. Sa w ap siyen l. Paske se akò sa k pral pote liberasyon nasyonal la. Trè byen. Bon, mentnan, Pa gen moun nan opozisyon an, mwen menm mwen pa wè deja. Mwen rele Doktè Mariz, di Doktè Mariz, atansyon, si sa w ap pote responsablite l. Mwen mande w antanke kowòdonatè Fanmi Lavalas. L ap di non, se Doktè Aristide. M voye dokiman sa nan federasyon, nan fondasyon Aristide, yo pa vle ba l. M di, bon, m pa responsab. La fwa dènyè m pran yon wòch menm, yon gwo wòch Aristide anfas lakay mwen. M di gade yon rans, yon nèg vwazen m, pou m bezwen wè l, vwazinaj se dra, m pa ka, m pran yon gwo wòch pou m frape lakay misye. Ou pran yon wòch kay Aristide? Ou pa, misye pa konprann sa m ap di a. M pran yon wòch la, m al frape pòt la. Epi lè m parèt, m jwenn sekirite misye. Men ki baryè? Gen de baryè. Baryè lakay li, kòman m pa t ap frape? Non, gen de baryè, de baryè. Gwo baryè prensipal la, e 20 tan m rete kay Yo te ka arete w. Bagay pou te arete w. Ou ansyen chèf deta, Non, monchè. E vwazen mwen ye. E pa chèf deta, yon rapò vwazen. Kounye a lè w frape baryè la, pase. Epi, sekirite yo ki te, e, sekirite pa m di non. Yo di, si pou prezidan resevwa yon bagay, se anndan fondasyon an. Bon, m tou di tout patizan Lavalas, dokiman sa m ap pale a la, li anndan radyo a, m te voye l bay prezidan pou prezidan resevwa l. Yo pa ba li l, zafè gade l. Paske mwen menm, pèsonèlman, m pa responsab. Donk, mentnan, si se pou moun, nou wè tout moun de lopozisyon deja ki pou sou dyalòg sa. Mentnan, dyalòg pral kòmanse 29, 30, 31. Lakay nons lan. Lakay nons lan. Ebyen, ann avanse, ann avanse. Ah, se yon semèn avan, wi, li t ap kòmanse. Liné Baltazar mande pou Vizyon Peyi pa patisipe nan nons lan. Nou chita kay Monseyè Kebreau. Pou Vizyon pa t patisipe? Vizyon Peyi patisipe nan dyalòg la. Patisipe, trè byen, trè byen.